San oubliye tou, Maestro Samy B, paske ou pa ka pale de nèg anndan vant krèm King Passy pou pa rale Maestro Samy B, Don Chòv, Bouda, Bouda Rentz, Van Dam, Black Alex. Epi swivi swivi vin fèt, lòt nèg vin antre nan King Passy. King Passy se yon gwo non, yon gwo djaz. Ok. Paske pou mwen menm, pou mwen menm Black Alex, mwen pral tounen sou Buju avèk Atleman wi. Pou mwen menm Black Alex, pou mwen menm wi, sa m pral di a depan de mwen. Pou mwen menm Black Alex se pi gwo sipèsta ayisyen. Pou mwen menm, Black Alex se pi gwo mega star. Black Alex, pou mwen menm, Black Alex se pi gwo sipèsta ayisyen. Paske depi fen 97, Black Alex, fokis la vin, fokis la te toujou sou Black Alex, men tout moun vin di Black Alex se gwo sipèsta nan fen 98, epòk Black Alex, 98, fen 98, kòmansman 98, ap woule tèt, tèt bèf. Ou konprann ap bloke la wi. Ok, se konsa. Haitian Buju, se, konparezon se King Passy orijinal, men lè w pran 2 sipèsta sa yo ki se Atleman avèk Haitian Buju, ou wè nèg yo, ou wè nèg yo, gran piblik la te gon fokis paske te gon moman gwo vwa. Epòk Buju, te gon moman gwo vwa.